Bon, e la nou genyen kèlke ti konplete la yo bay nan tèks modèl egzamen matematik pou ane 2024 la la. Sa se pou elèv nevyèm yo, tèks modèl la sòti byen lontan. Ok, m potko rezoud sa yo pou nou non. M te pote lòt la yo pou nou deja, men m potko pote sa yo pou nou. Bon, m vin avè yo la pou nou jodi a la. Ann al li premye a. Yo di n konsa, pou ces 8 tests de maths, un élève a obtenu les notes suivantes, 7, 6, 8, 9, 7, 9, 7, 6. Yo di w quel est le mode de cette série? Yo di w peti a, èske mòd la e 6? Peti b, èske mòd la e 9? Peti c, èske mòd la e 8? E peti d, èske mòd la se 7? Pa bliye nan statistik, pou w jwenn mòd la, mòd la e sa ki repete plis fwa. Ok? Mòd la se sa w wè ki repete plis fwa. Kisa nou jwenn plis fwa nan seri statistik nou la? Nou pral gade, nou jwenn 7 la yon fwa, de fwa, twa fwa. Nou gade konbyen fwa nou jwenn 6 la. Nou jwenn 6 la yon fwa, de fwa. Nou jwenn 8 la yon sèl fwa, nou jwenn 9 la de fwa. Anbyen mòd la pou nou nan seri sa se 7, paske se 7 la nou jwenn plis fwa. Ok? Nou jwenn 7 la twa fwa. Anbyen mòd la pou nou se 7. N ap antoure mòd 7 la, ok? Peti d a. Ay mòd la se 7. Dezyèmman, la yo di n laquelle des égalités suivantes est vraie? Yo di w, peti a, 3 espozan 2 a miltipliye pa 3 espozan 4 est égal à 3 espozan 6. Yo di w peti b, ou gen 3 espozan 4 a miltipliye pa 3 espozan 2 est égal à 3 espozan 8. E yo di w peti c a se 3 espozan 2 a miltipliye pa 3 espozan 4 est égal à 9 espozan 8. E yo di w peti d est égal à 3 espozan 4 a miltipliye pa 3 espozan 2 est égal à 9 espozan 6. Anben pou jwenn sa ki bon la, sa n ap fè? Pa bliye lè w gen sa reprezante, fòm pwisans sa reprezante sou fòm a, a espozan n, a miltipliye pa a espozan p, se sou konsa fòm de pwisans sa reprezante. Anben pa bliye yo di lè w te gen a espo n, a miltipliye pa a espo e, la ba w se a espo n plis p. Anben kounya la nou pral fè peti a pou nou wè èske repons li an vrè. Paske yo di nou ladan la gen youn egalite yo vrè. Kiyès egalite sa k vrè a? Nou pral gade pou nou wè. Lè w gen 3 espo 2 a miltipliye pa 3 espo 4, sa l ap ba w, paske pou nou a se 3, n ap kenbe menm 3. Kot n nan pou nou, n nan se 2. Kote p a pou nou, p a se 4 plis 4. Anben sa ban m 3 espo 6. Si m ap pran 3 espo 2 a miltipliye pa 3 espo 4, li ta sipoze ban m, lè m pran 3 espo 2 ankò a miltipliye pa 3, li ta ban m 3 espo 6. Si m ap fè sa pou sa tou, 3 espo 4 a miltipliye pa 3 espo 2, l ap ban m menm valè a 3 espo 6. Anben, la vrè repons lan se A, paske se sèl li menm ki bay vrè repons lan. Se 3 espo 2 a miltipliye pa 3 espo 4 ki ban m 3 espo 6. 3 espo 2 a miltipliye pa 3 espo 4 pa ban m 9 espo 8. Ok? Repons lan pou nou se A, nou ankadre l. Bon, kounye a la nou rete twazyèm sa la. Yo di nou on donne le nombre A, 1 cinquième, A miltipliye pa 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 1 cinquième, lequel des nombres suivants est égal à A? Yo di w A egal a 5 espo mwens 5, B egal a 5 espo 5, yo di w C egal a faktè de 5 espo 5, e yo di w D egal a mwens 5 faktè de mwens 5 espo mwens 5. Kounye a la, yo mande pou nou kalkile e pou nou jwenn vrè rezilta. Pou nou jwenn vrè rezilta, sa n ap fè? Pa bliye lè w gen 1 espo A sur N, l ap egal a 1 a miltipliye pa A espozan mwens N. Anben, nou pral fè sa pou nou. Konbyen fwa nou gen 1 an la? 1, 2, 3. Nou gen 1 an 5 fwa. L ap di 1 espo 5 pa. Donk, konbyen fwa nou gen 5 la? Nou gen 5 espo 5. 5 lan gen 5 fwa. Anben, pa bliye 1 fwa, 1 fwa, 1 fwa. L ap toujou ba w menm bagay la. N ap toujou kenbe 1. N ap toujou kenbe 1 la. Ok. A miltipliye pa, kot A pou nou? A se 5, anben, 5. Kote mwens N nan pou nou, N nan se, mwens N nan se pou nou, se 5 nan. Pa bliye sa fè l vin mwens N, lè 5 la ou fè l moute anlè, l te pozitif, l ap negatif. Ok, depi espozan ap kite 2 nou pou l moute nan nime, li te pozitif, l ap negatif. Anben, kounye a l ap vin mwens 5. Lè w fè 1 fwa 5, li ba w 5, expo mwens 5. Vrè repons lan se A. Bon, se la nou mete yon bout avèk videyo a pou jodi a. M espere ke nou tout konprann.